Mari pa kite m manje, gad jan m sèch ou menm. Mezanmi, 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 mezanmi. M fini tankou se ti manchèt ti chalat tete m tankou se yon grenn pinèz. Sak bav m kite la ti charit pa gen nèg renmen manje bav konsa. Sa w genyen ti charit? Sa w genyen sanginè? Ou pa ka ret di men w la nan lekòl pou mwen konsa pou pwofesè ap bat mwen konsa tou non. Pou pwofesè pa bat ou, ou pa manje rakòdon, ou pa pran leson. Pwofesè ou menm ki retire kòb lekòl la pou mwen, pwofesè pa dwe bat mwen pou eta parèy konsa non tonton. Ti charit, kisa yo di w la? On leson wi tonton. Pwofesè a te bay m pa konn leson an non. Kòman pe on defini latè? Men sa yo di w, La terre est ronde comme une boule, elle a 40 000 kilomètres de terre. Ou tande? La terre est ronde. La terre est ronde. Elle a 40 000 kilomètres de terre. De terre. Elle a 40 000 kilomètres de La terre est ronde. La terre est ronde. Elle a 40 000 kilomètres de terre. Repete, ti chari. La terre est ronde, elle a 40 000 kilomètres de terre. Oh, oh! Poukisa w ban m kalòt sa? Paske m wè mitan tèt w tonton, i reprezante plis ke 40 000 kilomèt de tèt wi. M pa gen pwoblèm ti chari. Bondye fè m abi vre wi. Bon erè Bondye. Elle a 40 000 kilomètres de tête. Ti chari. Konsa leson an ye wi tonton. Timoun pa respekte granmoun menm wi. Anben leson an kontinye wi. Reprezante latè o mwayen respè e de djòl. Je suis ri pour toi.